Cheri, nou sove. Sa pase? M jwenn kòb kay la. Oh, gad yon benediksyon. Kote w jwenn li? Pa di moun sa non, pandan Bensley ap pase, bous li tonbe. Ah, m pran bous la, lè m ouvè l, m jwenn 3000 dola kay la egzakteman. Ou wè lè Bondye ap aji? Pa w pa di anyen. Ou ta dwe kontan cheri. M pa menm konn kòman m ta pral peye kay la pou mwa sa. Men cheri, sa se vòl li ye wi. Kòman vòl la? Egare! Kounye a Reginald moun nan zanmi w ankò. Pa vin foubi konsyans mwen la a non. Ou bezwen yon bagay, Bondye ka itilize nenpòt ki fason pou l ba ou l. Kòm ou di e Bondye ki ban nou l. Ban m men w an nou di Bondye mèsi ansanm. Senyè, nou di w mèsi pou Levitik 19 vèsè 11 ki di, Piga nou pran sa ki pa pou nou, piga nou youn twonpe lòt, piga nou bay frè parèy nou manti. Mèsi pou Efezyen 4 28 ki li menm tou di, se pou moun ki te konn vòlò sispann vòlò. Lage menm!